Evans? Ki bò w ye la? Ah, ok, tann mwen sou ti plas la, m ap vin kote w. Wi, m ap vini. Ok. Cheri, mwen w rele m la kè m kontan wi. Ah wè, cheri, ban m di w, dat m ap koze avè w, m gen pase de inè m ap koze avè w, ou pa janm vle reponn mwen. Jodi a la, w ap reponn mwen cheri. Wi, se yon bagay m ap reponn ou ak yon kondisyon. Ah cheri, ki ban m kondisyon cheri, ban m, wè ki cheri, kèlkeswa kondisyon ou ban m la cheri. Kèlkeswa kondisyon. Ah, cheri, mwen m pa wè kisa pou ta mande m la menm pou m pa ta asepte. Ou fanm tankou jan m renmen w bebe, jan m ta renmen gen w nan vi m cheri. Kèlkeswa kondisyon ou ban m la cheri, gade, m prè, m prè ak tout kondisyon ou ban m la nèt cheri, depi w vle, ban m kondisyon bebe. Sa w di m nan m dakò cheri, il sifi ke pou w renmen avè m. E pa vre cheri? Mwen renmen avè w, ak yon kondisyon. Enhen cheri. Mexico m prale, m bezwen yon nèg ki pou ede m pot pitit mwen. Wi. Sa w pral fè Mexique? Kòman Mexique la? Wi, ou di Sa w vle di la? Kòman, ok, sa w vle di? Èske w prè pou w ede m pot pitit la? M pral avè w. Nou ansanm. An, sa vle di, pou w renmen avè m, fò m al Mexique avè w? Wi, cheri. Pou m ede w pot pitit la? Wi, cheri. Men cheri, Mexique ou di m wi? Wi. E pa kote m tande y ap frape ni fanm, ni gason anba raje a? Egzakteman. Si se pou sa, w mèt kenbe renmen w nan, cheri. Ah. Ah, kenbe renmen w nan.